Hi guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun. Jodi an m tounen back ak yon videyo pou nou. Videyo jodi an, si nou ka byen wè l, nou gon moun la, nou gen lontan lontan ke nou pa wè l, nou pa wè l ditou ditou. Men jodi an li deside, paske son videyo espesyal nou pral fè, paske nou son pakèt fanatik spesyal. Avan ke pou nou antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki te fè pati de fanmi sa, e ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Ou p ap regrèt. Fè sa! Èske nou konn ki, kòman ti chante sa di? Si gen yon fanatik ki konn chante sa, di l ede m chante l paske mwen m pa konnen l twòp. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi. Mais je sais, Jésus l'a fait. Nou konn chante sa? Ede m chante l. Enben, videyo sa ke nou pral fè a, son videyo de remèsiman pou nou remèsye fanatik yo, moun ki te pran pasyans ansanm avè nou, ki te toujou sipòte nou, ki te toujou share videyo nou yo, e ki te toujou rete aktif sou chanèl la. Nou jis ap fè videyo sa pou nou di w mèsi, mèsi, mèsi. M ap kite Bebe fin pale, epi n ap pale toujou. Bon, kòman nou ye mezanmi, mwen remèsye nou pa rapò avèk sipò nou pou kòmsi gran opòtinite sa nou ba nou. Jodi an, fò m di nou ke chanèl lan monetize, sa vle di se pa rapò avèk views ou yo, pa rapò avèk pataj videyo yo, jan w te gade, jan w t ap like, jan w t ap pataje, jan w t ap kòmante ki rann ke chanèl la monetize. Jodi an nou fè videyo espesyal sa pou nou remèsye chak grenn moun ki te patisipe kòmsi nan grandi chanèl la, nan reyisit chanèl la. M panse ke si nou pa ta remèsye nou, konnen nou ta vrèman engra. Bon, lis la anpil, bon, n ap pran yon ti tan kòmsi pou nou remèsye kèk grenn moun. Epi, nou konnen tout moun ki fè pati de chanèl la, ki abòne avèk chanèl lan, ki toujou la nan live nou yo, live nou te konn fè yo, ki toujou la pou pataje, ki pou la pou bay ti like yo. Nou tout, mwen remèsye nou tout. Men mwen gen kèk moun m ap remèsye apa ki se man Kesnel, se pwodiksyon Kesnel PK, se yon pwodiksyon ke nou te patisipe ladan l. Li menm li te la pou l te ba nou kòmsi anprent li, ki te ba nou touch li, ki te toujou la avè nou. N ap remèsye JS Sena Info tou, ki te la, ki te toujou sipòte nou, ki te ba nou anpil motivasyon, ki te toujou ap motive nou pou nou pa kite chanèl la tonbe. N ap remèsye Fridou Actualité, se youn nan gwo konpatriyòt mwen, pou jis kounye a m toujou ap rele l, toujou pale avè l, toujou di l, monchè, gen bagay pou n fè, gen bagay pou n fè. Li toujou prè pou l ede nou. N ap remèsye ankò Edgy Production. Piga nou bliye abòne avèk chanèl Edgy Production an. N ap jwenn anpil bèl feyton sou li. Nou menm nou jwe nan feyton sa yo. N ap jwenn anpil bèl aktivite, bèl aktyalite sou chanèl sa. Bon, mwen m panse ke li vrèman esansyèl pou m site non sèlman ti pati moun sa yo, plis mas moun nan k dèyè an ki poko, ke m pa site non yo. Remèsiman pa nou an espesyal, se yon remèsiman espesyal. Mwen felisite nou, mwen di nou anpil mèsi. M pa wè kòmsi ki mo m te ka anplwaye nan plas mèsi an pou m ta di nou, pou m ta moutre nou jan nou gran nan fanmi an, jan nou rann fanmi an erez. Sa vle di nou gen anpil bagay k ap vini, gen anpil nouvo bagay k ap vini sou chanèl lan. Sa k fè m ap di nou pa dekouraje, menm ki nou wè travay lan li pa fasil pa rapò avèk tan nou pa genyen. Nou wè travay lan li parèt pa fasil pou nou, gen bagay n ap vini, gen bagay nou pral fè sou chanèl lan. M swete ke nou toujou ret branche ak chanèl lan, toujou rete konekte ak chanèl lan. Lè nou pa jwenn nou, nou ka toujou kite ti mesaj pou nou, kite ti kòmantè pou nou, pou nou di sa n ap fè, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M remèsye tou Rose Madafan tou. Se youn nan moun ki te ankouraje nou tou pa rapò avèk aktivite li te wè k ap fèt sou chanèl la, li te abòne, li te toujou ap pote konsèy pou nou. Mwen remèsye l pou sa. M panse atis Tatoun gen pakèt lòt bagay li pral di nou, m panse mwen m gentan di anpil. Jan m di nou an, jiska tè. Bon, pa tèlman, m panse ke m ap di yon ti kal kanmenm. E nou menm nou pa, e pa paske nou pa kontan, nou kontan wi dèske nou monetize a e nou jis pa fè fèt pou sa, kòmsi pou nou fè yon pakèt bagay. Men m panse kanmenm, E n ap vini yon ti bagay jis pou nou montre nou kòman ke nou kontan pou sa k fèt la. Ok fan mwen yo. Epi m ap tou pwofite di yon moun sa, depi ke ou wè w gen yon rèv, ou gen yon objektif, se toujou fokis. Toujou kenbe fèm. Pa okipe okenn bagay ou ta jwenn sou wout ou ki te ka kontrarye w, ki te ka fè w fè bak. Okontrè, lè w jwenn echèk nan lavi an, nan yon bagay w ap fè, se yon bèl bagay, se lè sa ke w pral reyisi ladan l. Paske tout sa w ap fè, ou pa jwenn echèk, ou wè l ale dous, ou wè w pa jwenn okenn echèk ladan l, ou pa bezwen fye bagay sa non, paske fòk ou jwenn echèk la, e konsa vi an ye menm, fòk ou pran echèk, fòk ou jwenn imilyasyon, fòk ou jwenn anpil difikilte pou ka reyisi ansanm avèk rèv ou, pou ka rive kote w vle rive a. E non plis tou, yon moun pa sipoze janm fokis sou pase w e kite moun ap domine w ansanm avèk pase w ki pou fè w, ki pou enpeche w rive kote w vle rive an, se detèminasyon avèk konviksyon. Mwen te kontan fè ti videyo sa pou nou e mwen ti jan, ou konnen depi ke ou pa fè videyo toutan, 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 e kòmsi mwen avè nou, m ye la avè nou, m ap pale kòmsi m wè nou anfas mwen la, m on ti jan timid, m on ti jan timid, men ou ka ede m a videyo a toujou, pale avèk fanatik yo, pote konsèy pou yo. M panse gen anpil moun ki di ke yo pa wè m sou chanèl lan, nou gen pakèt bagay n ap fè, nou gen pakèt bagay n ap aprann, sa vle di gen bagay ki pral vin sou chanèl la, se bagay nouvo, ki bagay nou potko janm wè, sa vle di la nou pral ede nou, gen pakèt konsèy nou pral pote pou nou, sitou avèk nan de fòmasyon n ap swiv. M panse sa yo pral vrèman aprann nou, e sa k fè m di nou toujou rete konekte ak chanèl lan, toujou ankouraje zanmi w, fanmi w, e kondisip ou, kòmsi kòlèg ou abòne avèk chanèl lan. E m panse tou, pou nou ka toujou patisipe nan seyans sa yo. Paske m gon seyans de fòmasyon ki pral fèt sou chanèl lan, ki pral fèt prèske chak samdi, ki pral genyen sou chanèl la. Se yon seyans de fòmasyon ki baze sou kòman ou ka sove vi yon moun ki se, oubyen premye sekou yo itilize kòmsi nan kad entèvansyon kòmsi pou sove vi yon moun, ou menm pou sove vi pitit ou, mari ou, sè ou, frè ou, oubyen pwòp tèt ou. Sa li vrèman enpòtan. Sa k fè nou gen liv ki ap ekri tou, nou gen liv k ap vini tou. N ap vini avèk dè zouvraj pou nou montre nou anpil bèl imaj tou n ap vini. Sa yo se vrèman yon pakèt inisyativ ki pral vini sou chanèl la. E tou n ap vini avèk dè fòmasyon tou pou nou montre w ke telefòn pòtab sa w ap itilize a kòman li danje. Sa vle di gen moun ki toujou ap itilize telefòn nan men yo pou yo fè pou blag, gen moun ki poko gen matirite pou jere yon telefòn pòtab, sitou telefòn Android sa yo, li se yon telefòn ki vrèman danje, m ta swete ke ou pa rate okazyon sa sou chanèl lan, ou pa rate e seyans de fòmasyon sa yo, fò w la pou ka toujou patisipe, pou ka toujou jwenn bon ti fòmasyon yo, pou ka toujou ede zanmi w, sove vi w, vi fanmi w, vi pitit ou, vi zanmi w, a vi lòt moun ki nan antouraj ou. Bon mwen m vrèman kontan pou m te patisipe nan seyans de videyo sa, pou m te vin remèsye nou enfinitivman, kòmsi m pa wè, m pa wè mo pou m ta di nou, pou m ta di nou kòmsi chapo ba. Ou konprann? Sa vle di, e jan Nwèl lan, de bèl moun. E non plis, ou konnen bebe pa kapab, li toujou ap fè ti djòlè sa. E li tou, nou tou pwofite anonse nou tou rete aktif sou chanèl la paske gen bèl ti konsèy, bèl ti bagay k ap itil ou, jan bebe di a, ki pou sove w ou menm fanmi w, alantou w. Rete branche, la team, se la n ap mete fen nan videyo a. Nou te kontan ansanm avèk ou jodi an. Si w te kontan wè nou, pa bliye ba nou like e kòmante e share. Bye! Mwah!